Barbecue, jodi a mwen deside sòti nan silans mwen pou m fè yon lapawoli ak tout Ayisyen ak etranje k ap viv nan kat kwen mond lan, pou mwen ede n konprann pi byen sa nou ap viktim jounen jodi a. Mwen rekonèt nan dènye jou ki sot pase la yo, gen anpil bagay ki fèt ki afekte m kòm sitwayen ki angaje nan yon batay pou chanjman nan peyi Dayiti. Sitiyasyon latwoublay jeneralize peyi a ap konnen jounen jodi an. Mwen pwofite moman sa pou m voye senpati m bay tout moun ke van ensekirite a ta lage dlo nan je yo, spesyalman fanmi etidyan Ekòl Nòmal ak Dwa Grégory. San bliye gwo potorik gason konesans ke van ensekirite a pote ale. E chak lè nou pèdi yon potorik gason konsa, nou tann plis pase 25 an pou nou gen yon lòt ankò. E nou konstate van ensekirite sa k ap soufle nan peyi an, li pa bon pou devlopman avèk stabilite peyi a. Mwen menm, Jimmy Cherizier Barbecue, mwen pa ka kache ke m ap mennen yon lit ame. Yon lit ame pou chanjman. Paske mwen kwè, kòm Ayisyen, mwen dwe Ayiti sa a. E se peyi m. Alò kanpe goumen pou chanjman an akouche se yon devwa pou mwen. Se yon devwa pou G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, pou bon jan lapè rive fèt, pou devlopman kapab posib. Nou vle nou konnen anpil konplo ap fèt kont nou menm, espesyalman kont mwen menm, pou detwi nou nan G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. Nou vle lemond antye konnen ke gen anpil konplo k ap fèt e ke pou detwi nou, pou sal imaj nou devan lemond antye. Paske nou chwazi denonse 5 fanmi ki kenbe tout richès peyi sa, ki rele tèt yo boujwa, ki kenbe tout richès peyi sa nan men yo, paske nou deside denonse yo jodi a. Moun sa yo itilize lajan ke yo genyen, yo itilize enfliyans ke yo genyen nan medya yo, sou rezo sosyo yo, pou yo sal imaj chak grenn nèg ki nan G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. Sa k tris nan tout bagay sa yo, se paske yo pran non m, yo mete l nan yon pakèt masak. E moun yo di mwen masakre yo, se moun ki sòti nan menm kouch sosyal avè m. Se moun ki sòti nan menm katye ansanm avè m. Jodi a, yo mete non nou nan yon pakèt masak. Mwen vle nou konnen, si mwen te moun yo t ap di a, si m pa t yon bon moun jan y ap fè nou kwè a, nou t ap gentan aji kont moun sa yo deja. Mwen vle nou sonje Jean Jacques Dessalines ki t ap goumen pou moun ki pi mal yo, ki t ap goumen pou majorite a. Menm moun sa yo te fè l pase pou asasen, menm moun sa yo te fè l pase pou kriminèl e ke yo arive asasinen l. Yo mete lajan nan men yon ekip frè dam mwen pou asasinen m. Yo mete nou youn kont lòt. Kounye a lapè anndan katye popilè yo menase. Pandan pitit mesye sa yo, madanm yo, ap resevwa bon jan edikasyon pou yo ka vin dirije pitit nou demen k ap pase mizè nan lise pa bò isit. Se pou m di nou, se yo k ap toujou dirije, jodi a, demen e aprè demen. Mwen merite mouri paske m ap louvri je moun ki nan geto yo lè mwen di ke nou pa gen enterè pou nou al manifeste pou mete pouvwa nan men nèg ki jije nou menm moun mas pa sanble ak yo. Ki panse se sèl pou eleksyon moun mas enpòtan. Moun sa yo k ap pare pou yo vin pi rich, menm jan yo te fè aprè 2004 lè ansyen prezidan Aristide ale, menm jan yo te fè l nan tranzisyon aprè ansyen prezidan Martelly fin ale an 2015, y ap pare jodi a pou yo refè l ankò aprè prezidan Jovenel Moïse fin ale. E mwen vle nou konnen, kòm moun sa yo di se pou gouvènman an n ap travay. Mwen vle nou konnen, batay nou angaje nou an, se pa yon batay pou satisfè yon klan politik, men yon batay ki pou akouche chanjman, kote tout moun ap viv tankou moun. Nou kwè nan lide tout moun ki sanble dwe rasanble pou fè klewonnen lanbi chanjman nan tout 10 depatman. Mwen vle di jodi a, tout nèg ki gen zam nan men nou, m ap di nou, Ayiti pa fè zam, Ayiti pa fè minisyon. Zam ak minisyon koute chè. Si nou ta wè yo ofri nou pou nou detwi moun ki sanble nou sosyalman, pandan avni pitit nou, madanm nou, fanmi nou pa garanti. Yo jis ba nou zam ak bal pou enterè yo. Pandan nou ap toujou nan kras, nan mizè, nan piye moun ki nan kras parèy nou, nan goumen ak moun ki sanble nou sosyalman, pandan yo menm y ap renye. E nou ka remake yo pa bezwen, e nou ka remake lè yo pa bezwen nou ankò, yo ba nou tout etikèt, bandi, vòlè, kidnapè, kriminèl. Jodi a li lè pou nou vire bouch zam yo mesye ki sanble ak mwen yo sosyalman. Fè zam yo tire pou bon lopital. Fè zam yo tire pou bon jan lojman sosyo. Fè zam yo tire pou nou gen bon lekòl pwofesyonèl. Fè zam yo tire pou nou gen bon inivèsite. Fè zam yo tire pou nou gen plis travay pou tout moun. Vire bouch zam yo kont moun ki pa vle chanjman sa a akouche. E mwen vle nou konnen, si aprè 40 lane mwen toujou ap batay pou m viv pi byen, se paske chanjman sa yo toujou poko akouche. Mesye, jan nou konnen pwovèb la di l lan, pise kaye pa fè kim, pise kaye pa kimen. Batay pou libète, se pa bagay ki fasil. Yo pa bay libète, se pran yo pran sa. Ann fè yon sèl, nou fò a pran plas li pou nou libere peyi sa anba fanmi sa yo ki kenbe l an otaj. M ap mande nou tout nèg k ap goumen antre nou anndan geto yo, mete dlo nan diven nou. Li lè pou nou chita pale. Li lè pou nou kanpe pou nou defann enterè geto yo. Depi tout lame a inifye, p ap gen enmi pou nou kraze. Chak tan yo bezwen pouvwa, yo fè nou goumen antre nou. Jodi a nou grandi, nou aprann e je nou kale. Ou sanble avè m, mwen sanble avè w. Nou gen menm pwoblèm, menm enmi, eksklizyon sosyal yo, majinalizasyon yo, ras apated yo. Jodi a se kanpe goumen li ye, tout sa k sanble dwe rasanble. Nan goumen n ap fè la, tout sòlda enpòtan nan batay pou libète a. Mesye nou vo plis ke zam ak bal. An nou mete tèt nou ansanm pou nou fyè, pou nou di e ke nou kite yon peyi pou jenerasyon k ap vin dèyè a. Yon peyi kote ke ki pa gen kidnaping, yon peyi kote ki pa gen vòlè, yon peyi kote ke ki pa gen kadejakè. Pwojè nèg yo genyen pou yo itilize nou, pou jete nou nan prizon, pou imilye nou devan fanmi nou, devan zanmi nou, nou di e ke sa yo p ap pase. Ann met tèt nou ansanm pou nou goumen kont bagay sa yo. Li lè pou nou konprann vrè enmi nou yo. Mwen menm, mwen se yon viktim tankou nou. Sonje slogan, divize pou yo ka toujou renye. An nou di pito, tout lame ki inifye, p ap gen okenn enmi pou yo kraze. Paske jounen jodi a, mwen menm k ap pale la, Jimmy Cherizier Barbecue, mwen se yon viktim nan sosyete a menm jan avèk nou tout. Mwen se yon viktim de sistèm nan. Mwen se yon viktim de klas politik la. Mwen se yon viktim e ke de movèz gouvènans ki gen nan peyi a. Se poutèt sa jounen jodi a, m ap di nèg Bèlè, m ap di nèg Ri Timas, m ap di nèg Riyèl Maya k ap gade konferans de près sa, k ap gade mwen menm k ap pale avè nou jodi a. M ap gade nou nan je, m swete nou gade m nan je. Mwen louvri bwa m byen gran. Ann chita ansanm pou nou dyaloge, pou nou wè kòman nou kapab met tèt nou ansanm, pou nou wè kòman nou ka vin avèk yon lòt Ayiti. E jan m toujou chak fwa gen chans di l devan mikwo laprès, m panse jounen jodi an rezo sosyo yo e laprès pa tribinal. Gwoup moun moun ap itilize pou met pawòl nan bouch yo, pou detwi moun, m panse ke se pa moun sa yo ki tribinal. M panse ke kesyon sa w poze m nan, m ap kite dcpj, m ap kite lajistis fè travay li, M ap kite sèvis entèlijans peyi a, paske peyi a gon sèvis entèlijans ladan l. Gen kòb pou sa. Tout sa yo fò n poze kesyon pou y al chache mennen ankèt pou konnen efektivman e ke sa ki pase Bèlè a, ki responsablite ke mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue mwen gen ladan l. E nan non Jenèf an fanmi e alye manyen youn manyen tout, e n ap denonse avèk tout fòs nou e ke fenomèn kidnaping sa ki retounen nan peyi an, n ap denonse ensekirite jeneralize, men ki se yon ensekirite pwograme ki genyen nan peyi an, n ap pwofite pou nou denonse bagay sa yo. E an menm tan Jenèf an fanmi e alye manyen youn manyen tout ap tou lanse operasyon je wè bouch pale. Operasyon e bare anwo, bare anba, e ke pou nou konbat fenomèn kidnaping sa. Jenèf an fanmi e alye manyen youn manyen tout, kondane chak grenn moun e ke ki viktim anba zak kidnaping sa. E n ap pwofite de mikwo laprès tou pou nou di gouvènman an pou li pran responsablite l. Pèp ayisyen an jeneral an nou pran responsablite nou paske pwoblèm kidnaping nan e pa pwoblèm sèlman gouvènman, e pa pwoblèm sèlman lapolis, e pa pwoblèm sèlman jounalis men se pwoblèm nou tout an jeneral. An nou fè operasyon je wè bouch pale a, denonse zak kidnaping yo. Ede nou konbat li, ede lapolis konbat li, paske Jenèf an fanmi alye ap goumen kont kidnaping nan. Enfòmasyon yo vle fè kwè gen yon tòchon k ap boule antre Jenèf, antre Ti Lapli e baz Krisla, piske sè dènye tan anpil sòlda Krisla ap tonbe. Yo ta di se ta nèg Ti Lapli ki ta dèyè zak la. Ou pote yon demanti? E Krisla ak Ti Lapli se 2 granmoun, jodi a ki rann yo kont ke moun itilize yo anpil e ke fòk yo chita pou yo met tèt yo ansanm pou yo fè peyi. Jodi a, Krisla avèk Ti Lapli e pi gwo zam tou lè 2 nèg sa yo se dyalòg. Krisla nenpòt sa k pase, w ap wè l rele Ti Lapli l pale avè l, nenpòt sa ki rive Ti Lapli, Ti Lapli ap rele Krisla l pale. Jenèf an fanmi alye twò soude pou ti traktasyon sa yo ta kraze l. Tout sa k ap di nan laprès tout se traktasyon ki di Ti Lapli gen pwoblèm avèk Krisla e Babekyou gen pwoblèm a Mikanò e Iska gen pwoblèm avèk Ti Jinyò e Jenèf an fanmi alye. Manyen youn, manyen tout. Jenèf an fanmi e alye. Ou tande? An fanmi. Sa vle di, nou yon fanmi. Lang a dan konn mòde. Frè ak sè konn goumen. Men èske paske frè ak sè yo ap goumen, sa vle di yo youn ap tiye lòt pou sa? M panse Jenèf an fanmi alye nou soude e pa gen bagay konsa. P ap gen goumen ankò. E toutotan moun k ap pale la, Jimmy Cherizier egziste, m ap fè tout sa ki nan mwen menm pou Ti Lapli ak Krisla pa janm pete kout bal antre yo. Opozisyon an anonse yon manifestasyon, ap gen dwa pou pase ba Dèlma. Nou pa t janm konn anpeche manifestasyon pase ba Dèlma e nou p ap janm anpeche manifestasyon pase ba Dèlma. Men, nou te konn toujou kanpe pou moun pa dechouke biznis moun ba Dèlma, n ap toujou kanpe pou moun pa vin dechouke biznis moun ba Dèlma. On moun k ap manifeste, k ap pase, ki ap mande pou prezidan ale, felisitasyon, se yon dwa konstitisyon an ba ou. On moun k ap pase, ki ap rele di prezidan an vòlè kot kòb Petwo Karibe, felisitasyon. On moun ki ap pase, k ap mande jistis pou mèt Monferrier Dorval, felisitasyon. Polisye ki ap pase, ki ap manifeste, ki ap mande bon jan kondisyon travay, felisitasyon. On moun ki vin tire wòch, ki vin met dife anndan.